Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a kilè w gade videyo sa, mwen di w byenvini sou chanèl la, ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, lè m lage yon videyo pou kapab wè l, kite yon like, kite yon kòmantè, di m sa w panse de videyo sa. E ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi. Mwen pote yon ti videyo pou nou kote yon dam k ap marye epi li gen yon lòt nèg ki vin kraze maryaj la, men lòt nèg la pa t Ayiti, nèg la antre, li pa konnen si nèg la antre, ok. M pa konnen, ou konnen ayisyen li menm, l ap sere w ti kal manje men li p ap sere w ti kal pawòl. Tout lè l ap regle bagay maryaj la, jou maryaj la nèg la Ayiti men l pa konn sa. Epi nèg la vin nan legliz la, li vin kraze maryaj la. Rete branche epi gade videyo sa. Bye! Sanctuaire pour unir cet homme, en l'occurrence Monsieur Préval, Pierre, et la demoiselle Luciani Salomon dans le mariage. Si quelqu'un d'entre vous cause un juste empêchement à ce que ces deux personnes ne puissent être légitimement mariées, qu'il le déclare. Eskize, pastè. M ka fè yon ti avanse, please? M ka fè yon ti avanse, silvouplè? M salye nou. M pa konn si ou ka ban m mikwo a, si gen posibilite. Non, ou mèt pale. Ok. M se Bartò Dèpè. Dèpè. Tout moun nan lari a konn rele m Ti Bouch. Dam sa a, ki se Lisiane Salomon yo rele Milani. Tout moun nan lari a konn non l, li rele Madan Ti Bouch, menm ke mwen pa marye avè l. Tout moun nan lari. Mwen te vin isi ane pase, mwen vini, m pale avè l, nou te gen ti pwoblèm nan tan nou, nou regle bagay. Chak jou l ap rele m, nou pale, nou konfli, nou fè pa gen anpil di. So, mwen te poze pou m marye avè l le 21 mwa ki pase a. Mwen t ap vini le 21 an. Silansye. Mwen t ap vini le 21 mwa ki pase a. E kote nou ap deplase? M t ap vini le 21 mwa ki pase a. Yo arete depite Sina Bertrand m pa vini. Se tande m tande a 10 è 45 an dimanch maten. M tande yon moun rele m, li di m madanm mwen bay yon deklarasyon nan yon legliz li pral marye e an palan de jodi an ki te 12 mas. E, fon ti silans mande. Kounye a la, mwen pa di anyen. Poukisa nou pa chita? Nou ka chita, tout moun sa. Poukisa nou pa chita? Nou ka chita, please. Yo pa peye anyen, but se yon maryaj. Mwen la. Nou vin nan maryaj. Maryaj sa se maryaj ki bay legliz. Ou pa, ou pa, I'm asked. Fin pale, fin pale. Alright? So, m pa pale avè w, m pa pale avè w. 10 è 45, yo rele m nan telefòn, yo di m madanm mwen bay pral marye le 7. M di, oh, madanm mwen. Le 7. Le 12. Le 12. Sorry, le 12 jodi a. Ni madanm mwen, m pa pale w bagay bagay. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. M rele l nan telefòn, lè m resi jwenn li, li di m cheri, se pa vre, pa gen bagay sa. M di ok. Nan dimanch, nan lendi, m voye kòb pou madanm mwen. M fè lalo kay, mande sè lala k ap joure m nan k rele Islande nan, li rele m sou videyo, li di m men m ka bò frè m, men bò bèlsè w la. Li ap tann kòb la, m te gen kòb pou m te voye pou li, m voye 200. Apre 2 jou nan mèkredi, m voye 440 dola. Ok, samdi a, ok, pastè, avan m ap pale, m ap pale avè w. Kòman w konnen pou moun nan pral marye? Silans, silans, silans. On dam Depi yon jou, mande dam nan, m pa mande dam nan, ok, dam nan poko janm di Nikita. Men. Toutalè. Ok. Li poko janm di Nikita. M fè tout sa k gen ou ta sipoze fè pou fi. Mwen kite lakay mwen M 25 jiyè, m te kay papa m, m al fèmen kay mwen pou kò m. De 25 jiyè a today, a jodi an la, let me show you, m ap montre w yon bagay. Eskize m wi. Sa se transfè m. Si ou wè, kanpe, pi gen yon lòt non. Vire, vire, vire. Kanpe la. Vire la, Relax, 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 nou gade. Ok. Kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Pastè, avan m ap pale. Se pa vre? M pa pale a lòt moun. Men transfè, frè m. Anben. Mande dam nan. Kounya la, se konsa, se konsa. Si gon lòt non ladan epi sa. Li di, e pitit mwen m ap okipe. Se pastè, silvouplè, lè yon moun ap okipe pitit ou, pitit ou pa malad lopital, li pa di si pa dat lekòl li peye, ou ka pran 800 dola, 900 dola. Ameriken. Ameriken. Let me show you. Pase ban m mouton. Ban m mouton. Videyo, videyo, videyo. Ok. Wè, wè. Pastè. Pastè. Èske m ka moutre yon videyo mwen? Alèz? Wi, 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 wi. Ok, ok. Pou le moman, videyo a pral pran twòp tan. Ok, ok. M vle tande w dabò. Kèlke segond. Dam nan, mande dam nan, moun k ap pale dèyè yo paske yo pa konn kominikasyon. Mande dam nan. Djòl ou ka kraze la. Si m pa voye kòb bak ba li 2 fwa deja mande l. Ou menm, ou voye kòb bak ban mwen? Mande l. Ba kiyès? Jodi a. Pa reponn. Atande, atande, atande. Non, ou pa voye kòb bak ban mwen. Atande. Men li gen, èske kounye a mèt poze kesyon an? Konvèsasyon jodi a yo. Ou mèt poze. Poze, poze. Poze. Ou te voye, mesye a te voye kòb bak. Jamè. Ok. Dakò, ok. Ok. Èske ou gen yon lòt bagay w ap ajoute? Ok. Ankò. Dam nan. Tout jodi a. Tout jodi a la. Montre pastè a. Oh non, non. Mesaj la. Depi gen pale, nou pa ka tande ankò. Montre pastè a mesaj la. N ap fè legal. Kote l pou di sa non? Di l montre pastè a mesaj la. Depi gen pale, nou pa ka tande mesye a, n ap fè swit legal. Si nou pale, m ap fè swit legal. Se pou blaze. Fò tout moun wè kiyès ou ye. Shit. Ok, pastè. Pastè. Waw, Pastè. Vwala, vwala, kounye a, sa m ap tande la, kilès ki. Mesye nou relax, bon ti pale. Pastè. Pastè. M ap tande, m ap tande. Ou mèt pale, m ap tande w. M ap tande w. Mèsi, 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 mèsi. Kite mesye a pale, mèsi. Kite mesye a pale. Kite mesye a pale. Sa se manman patnè a. Waw. Non, ekoute. Non. Madam, madam, pa gen pèsòn k ap vin montre m sa m ap fè la. Silans, silans. Èske nou tande? Pa gen pèsòn k ap montre m sa m ap fè la. M bezwen tande w sèlman epi pou m push ann ale. Lendi a, m rele, li rele m sou video call. Men la, ou wè li gon sè la ki rele Islande k ap joure m. Kite m fin pale. L ap joure m. Mande Islande, li di m konsa. Hey, cheri, men bon, men Alò, mesye a k ap kriye. Cheri, 15 mwa sa, m ap jwenn kòb, m ap ba w kòb pou fè biznis la, right? Li di m ok, pa gen pwoblèm. M di m pa gen kòb kounya, m ale nan bank m pran ti kòb m te genyen, m voye 440 dola mèkredi a. Li di m ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Samdi a, li tèks mwen, li di m cheri, Alò, bon vlan, fanm nan pase nan tèt achte kilòt. Tèks yo la, wi, e pa manti m ap ba ou non. Non, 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 madam. Madam, ou bezwen tande mesye a, fò nou tande mesye a. Mami, relax! Ou bezwen achte kilòt, m di cheri, pa gen pwoblèm, m renmen kilòt, m ap ba w kilòt. Ok, samdi a, tèks mwen di m cheri, nou bezwen kòb mache, m di ay, pa gen pwoblèm, mache. E se dènye kòb mwen voye ba li samdi a. Konbyen l te ye? Konbyen l te ye? Ok, dènye kòb mwen voye ba li se samdi a. La kounye a, li pa konn si m la. Mande, ou pa mande si piti la. M ap ba l, l ap rele m la. O kounye a, ok, gade sou telefòn mwen la, mande si l pa rele m jodi a, si l pa tèks mwen jodi a. Kounye a la, men telefòn mwen. I know! Li di m ke depi lè. Mèsi, mèsi, m pa mande pou n fè repons. M pa mande pou n ba l repons. Kite m tande sa l ap di. Apa m pa voye kòb pou li, m di cheri m pa voye kòb, m ba l pawòl, m di Western Union nan, Western Union nan fèmen, gen pwoblèm se kam. Li di kam. M di ok. Se konsa, dam nan poko janm vin kite avè m. Tande, èske ou ka ranmase sa yo pou nou? Wi. Mete l konsa. Apre sa, w a kontinye. N ap ba ou 2 minit ankò. Fin ranmase sa yo, apre sa, n ap ba ou 2 minit. Ok. N ap ba ou 2 minit pou kontinye apre sa. On blag ou on fim? N ap tande, n ap tande. Se sot laba avè yo. Ok, ranmase pou li, ranmase pou li. Ok, ou gen 2 minit. Gade zen ankò, salut! Dam sa, èske ou konnen li pa konn gen avè l? Tèt chaje nan kò, salut! Facebook nou wè, men story yo. Pastè, ou konnen maryaj avè l? Ok. Non, non, non. Non, non. E pa desizyon sa pou pran, ou pa ko ka pran desizyon sa. W ap di m, w ap di m kounye a ki desizyon, ki desizyon, desizyon, desizyon mwen menm antanke minis de levanjil, depi dosye de de moun yo kòrèk, yo sot pran li, kounye a mwen menm legalman, etatikman, ou dwe fè maryaj. Leta ban otorizasyon pou fè l. Men ou menm kounye a, se pou di m ki desizyon w. Ok, desizyon m, dam sa, se pa yon jou m konnen l rele m nan telefòn, li di l kite avè m. 9 è! 9 è! Non, ou poko di, non, sa se yon pawòl, ou te di sa deja. Non, ou poko Non! di sa deja. Men kite li kòmanse! Fòk maryaj la kontinye mwen. Mèsi. Non, e pou l marye ki bay sa? E pou maryaj la fini ki bay sa? Desizyon la. Desizyon pou fini.